mwen prezante yon lèt de felisitasyon a ajan 3 Daniel Jacquelin ki te fè l remake avèk bravo li, espri de kò li nan atak ke polisye Patrick Anouzard te viktim le 5 fevriye. Donk nou pran dispozisyon pou nou ba l yon grad nan yon kad espesyal pou aksyon sa ke l depoze a. E se jan de modèl de polisye ke n ap ankouraje ke nou tout nou swiv, nou travay avèk li, paske li te kapab, si kòlèg la pa t atenn nan yon pati nevrajik nan kò li, sove vi l. Donk n ap rele devan polisye Daniel Jacquelin. Lèt la di, Pòtoprens, le 5 mars 2021. Mesye Daniel Jacquelin, ajan 3, SWAT. Monsieur, la Direction générale de la Police nationale d'Haïti a l'avantage de vous informer que vous a été promu au grade d'agent 4, suivant l'article 60 de la loi portant création, organisation et fonctionnement de la Police nationale d'Haïti. Cette promotion est effective à partir de la date de la présente. La Direction générale de la Police nationale d'Haïti saisit l'occasion pour vous renouveler, monsieur l'agent 4, l'assurance de sa coordination, de sa considération. Grad, lettre de promotion. Pou nou felisite polisye Oscar Estherfil. Nou ta gen vle gen kòm modèl. Polisye Estherfil, vandredi dènye, nan kad evazyon ki te fèt Kwadèboukè a, se yon alèt ki te fèt nan lè konsa. Mesye ap fè dezòd, lapolis ap kouri dèyè moun. Nou finalman metrize moun ki detni yo aprè 4 èdtan. Lè nou fin metrize anndan, n ap fè apèl nominal pou nou konnen kiyès ki deyò, kiyès ki pa la. Men anndan penitansye a te gen pandan detni yo t ap fè aksyon yo, gen yon detni ki misye pran bal nan do epi misye de lè sa fèt la kounye an jiska 11 è di swa li te atè a toujou. Te gen de detni tou ki te tonbe anba yon kamyon Stamco ki te anndan an. Yo tonbe anba kamyon an, kamyon bloke pye yo, bloke senti yo, bloke yo anba kamyon. Nou t ap fè operasyon pou nou wè, nou t ap wè fè manèv pou nou wè kòman nou ta ka retire moun sa yo men blese a, li te atè a. E kòm nou konnen nan an operasyon, lè w ap fè operasyon, moun ki blese a, si w gen yon kòlèg ki mouri, men si w gen yon kòlèg ki blese, premye entèvansyon pou w fè se pran swen blese a pou evite ke l pa pi grav. Donk, pandan n t ap chèche fè wè kòman n ka retire moun yo anba kamyon an, n ap chèche yon pikòp ki pou pran blese a, e n t ap chèche moun tou ki pou leve blese a. Tout nèg an inifòm. Polisye a li menm, san yo pa ba l lòd lan, li chèche yon bout twal, li mare men l, epi avèk èd yon lòt moun, li leve blese ki te fè 6 èdtan atè apeprè, epi l al ede leve yon prizonye ki te anba kamyon ki n arive leve kòz pye a kase, misye ap soufri depi tout tan sa a. Mwen te estime, san ke yo pa ba l enstriksyon an, li pran inisyativ lan pou l amelyore soufrans moun sa yo. Se te yon prizonye yo nèg la di. Men l te fè l, m te vle felisite l e remèsye l pou ak de bravo sa a ke l te fè. Li montre grandè dam li, espri dekip ke pou li pran pwòp inisyativ pou l fè. Une lettre de promotion, grade approprié aux policiers. Donk, mèsi, mèsi de.